Pèp ayisyen, bonswa. Kòm nou konnen deja, non pa mwen se BT pou les intimes. Peterson, pou lòt moun ki poko fin konnen m yo, konnen nou gen fanatik tout moun fin konnen m. Bon, koze jodi a m vin pale avè nou, se ke mwen vin di nou kisa k yon eleksyon. Yon eleksyon, se lè w vin esprime volonte w pou moun pa deside pou ou. Ok, mwen menm, m se Ayisyen, tout manman m, papa m, frè m, sè m, tout ras, zansèt mwen nèt se Ayisyen. Mwen pa yon Franse, mwen pa yon Ameriken, mwen pa yon Kanadyen. Mwen se yon Ayisyen. Mwen pa yon nèg nwè, mwen pa yon milat, men m se yon Ayisyen. Mwen pa rich, mwen pa pòv. Mwen se yon Ayisyen. Mwen pa entèlektyèl, ni m pa analfabèt. Mwen se yon Ayisyen. Mwen pa fè klas, m pa nan elit, mwen pa nan klas mwayèn, mwen pa nan klas defavorize. Mwen inikman yon Ayisyen. Ayiti pou Ayisyen. Tout moun konn sa. On sèl dwèt pa manje kalalou. L'union fait la force. Fòs. Fòs sa, se nan jenès la li ye. E jenès la li deja esprime l depi premye eleksyon ki sot pase a. Li di li vle chanjman. E chanjman sa, li pa nan men lòt moun ke se nan men lajenès li ye. Ke se Wyclef e Sweet Micky. Mwen pa vin voye monte pou pèsòn moun. Mwen jis vle chanjman. Mwen vle chanjman pou peyi m, pou m sispann bourike nan peyi blan. Bay blan manje tout sa mwen te ka bay peyi m, kou mwen fini, yo fin itilize m, yo pap bezwen m ankò, y ap choute m, y ap fout mwen kout pye nan mounda m, y ap tounen m nan peyi m. Mwen, e konsyans sa m vle nou pran jodi a, nou menm pèp ayisyen. Gen espwa. Espwa nou tout konnen l. Ke yon nonm ki devwe pou peyi li, ki vle chanjman pou peyi l, e chak kote l pase, li toujou fyè pou l met drapo l devan l, pou l pale ke li pa janm yon fwa nan vi l pou l di mwen pa Ayisyen. Drapo l toujou sou li. Ou mèt wè l parèt byen fre, byen kostime, ou pa bezwen pè. Li gen pou l rale ti drapo l nan mouda pòch li, menm jan avèk bòkò yo lè y ap rale mouchwa wouj yo, y ap bat. Ti drapo ble wouj li toujou nan pòch li. E mesye sa tout moun konnen l, se mesye Wyclef Jean. Mesye Jamel Wyclef Jean. Kote l kanpe a, se la m kanpe tou. M kanpe avè l. Nou pase anpil moun, yo ba nou fo espwa, yo ba nou tout sa yo te kapab ba nou kòm mannigèt. Men, anyen pa janm mache. Yo di l pa pale kreyòl. Ki lang li pale mezanmi? Ann kanpe la. Nou pap vin sou deba sa jodi a. Men sa m vle fè n konprann, Ayisyen, avni nou nan men nou. Fiti nou nan men nou. Se nou menm ki pou pran n ak de bra. Desann dimanch 20 mas an mas. An mas. Nou pral vote an mas. Malerezman m pa ka vote an mas isi paske m pa an Ayiti. Si m te lakay, m t ap vote 20 mas. E poutèt sa m mande nou jodi a pou nou desann an mas pou n al vote 20 mas tèt kale. Tèt kale. Medam yo pa renmen non si n pa gen tèt kale mesye. Nou wè tèt mwen? M gen tèt kale mwen menm. Ok, n ap desann an mas, 20 mas pou n al vote tèt kale. Mwen menm, mwen pa ka vote an mas isi, paske mwen pa nan an Ayiti. Nou pral vote 20 mas, dimanch 20 mas, kou n fin bwè ti kafe a pen nou, desann an mas, al vote tèt kale. Tèt kale a nou konnen. An nou vote Michel Clef, nimewo 8, tèt kale. Paske avè l, n ap gen yon avni nèt ale. Se pa pou dat m ap tande bèl diskou an franse. M menm pran bèl jòf an ranse. Anyen pa janm mache. Depi 1806, n ap jere kriz. Men pa janm gen yonn, pa janm gen yonn, pa janm gen yonn ladan yo ki kapab trete kriz. Men w konnen lakay se sa yo pi fò. Jere kriz. E Kris ta mèt desann pou l ta ban nou solisyon nan kriz, yo ta pral fout krisifye l ankò. Se poutèt sa, m di nou bouke. Nou bouke avèk vye nèg sa yo. Vye moun politisyen tradisyonèl sa nou pa bezwen yo ankò. Ayiti fout mande chanjman. Chanjman. Nou menm pa pral nan di yes we can, epi tou nou fout kite wi a, epi tou se yo menm k ap fè, ok. Nou menm nou di nou pral mete, nou pral fè fas a fas avèk lamizè, fas a fas avèk tout vye sa k ap pase nan peyi yo. M pa pral nan, m pa dakò pou nèg ap vin di m gade l, l ap gade m. Poukisa m ap gade w? Lè w di m gade w, w ap gade m nan pou foure dwèt nan je m, e otorite w ye, m pa ka di anyen. Sèlman, silvouplè, pèp mwen an, pèp ki renmen m nan anpil la, m konnen nou renmen m, mwen renmen nou tou. Silvouplè, fè m plezi, dimanch 20 mas, desann an mas, al vote tèt kale. M chonje lè m te pli jèn, te gon ti kanaval te rele Tèt Kale. Fanm, kounye a te gon patnè bò lakay men rasta l te ye, fanm nan kite l paske l pa t gen tèt kale. Ou wè kounye a, se pèp la k ap jete w si w pa genyen tèt kale, si w pa vote tèt kale. Sèlman tèt kale. Ok? Gon lòt ti mesaj m vle fè pase ankò jodi a. Ok? E tande mwen. Mesaj sa, pèp ayisyen, jodi a, nou pral pale de yon lòt è. Lè m pale de è, m ap pale de yon epòk. È de 1803 a 2010 la, li pase. Sa te premye Ayiti a. Kounye a m vle pale de lòt è la k ap antre a. È 2011, nouvèl Ayiti. È sa nou vle pale de li jodi a la, n ap rele l è nouvèl, yon lòt Ayiti. Jodi a, nou pran lòt, nou pran yon lòt endepandans. Nou reyalize ke tout moun se moun. Paske lè seyis lan, pa t gen moun ki te panse yo te plis pase yon lòt jou sa a. Pa t gen diskriminasyon. Tout moun te jwenn, Ayisyen tankou etranje. Nwa, blan, wouj, jòn, vèt, ble, tout moun jwenn. Nou ka konstate l ankò avèk lapèn, sa fè m mal ke m ap di l jodi a, sa ki pase Japon an, se menm, se menm bagay sa a ankò ki antre ladan l. Menm bagay ki pase Japon an, e menm sa ki te pase Ayiti a, li pase Japon. Tout moun jwenn. Tout klas konfondi, ok? Tout moun, ke l te nwa, wouj, blan, vèt, jòn, koulè l te ye a, tout moun te gen menm pwoblèm nan. Yo tande tè ap tranble, tout, si okontrè si yo te ka fè yon sèl, pou yo ta sere pou tè a pa antre avè yo, yo t ap fè l. Men poukisa nou menm, nou di nou se sesi, nou se sela, nou pa kanmarad lòt moun? Poukisa? Lè gen yon pwoblèm, nou tout vle met tèt nou ansanm. Ayisyen te fè l wi deja. Li te fè l 1803. Men, se pou yon ti gwoup moun li te fèt. Men, è nouvèl m ap pale a, nouvèl endepandans nou pran an, m pa vle yon ti gwoup moun. M pa vle yon ti gwoup moun jwenn, yon lòt gwoup pa jwenn. Mwen mande, mwen menm pèsonèlman, mwen mande a nouvo prezidan k pral moute sou chèz boure a, m pa konnen si se anba yon tant oubyen kote l ap chita a, n ap mande l, Mesye Prezidan, Mon Excellence, Mesye Sweet Micky, Michel Martelly. M ap mande w pou fè yon jounen de rekonsilyasyon nasyonal a tout pitit pèp la. Jou sa ap tou rete nan kalandriye ayisyen, tankou nou fete premye janvye 1803. Jou sa, pou tout Ayisyen konnen, vrèman, l'union fait la force. On sèl pèp, on sèl drapo. Chak ane, n ap fete jou sa senbolikman, dat sa ki va 12 janvye. Nou pa mande pou lòt dat. N ap mande pou 12 janvye a rete yon jou tankou nouvèl endepandans nou. Jou sa a l ap rete kankou premye janvye 1803 nou te pran, premye janvye 1804 nou te pran endepandans nou. Nou vle 12 janvye sa li rete e jou sa se jou 12 janvye 2012, m vle pou fè yon rekonsilyasyon nasyonal tout pitit pèp la. Ke Jean Claude Duvalier, ke François Duvalier ki pa la e malerezman li p ap la pou l la nan rekonsilyasyon an, ke l Jean Bertrand Aristide, ke l Raoul Cédras, ke l Henri Namphy, Regala, tout moun vin met tèt yo ansanm pou n refè Ayiti. Men sepandan, yon moun ki panse l ap vin antre kò l la, antre nan jwèt la, pou l vin benefisye, pou l vin souse yon zo, m di moun nan, Gare à toi. La, ou vle pou vin antre nan yon jwèt, pou vin manje ankò, vin fè tout menm salopri yo? Non. N ap mete w deyò, n ap choute bounda w. Nou ba nou yon lòt chans. E pitit pèp la nou ye, pitit peyi a nou ye. Nou ba w yon lòt chans. Ke l Raoul Cédras, Henri Namphy, Jean Bertrand Aristide, Jean Claude Duvalier, nou gon lòt chans n ap ba nou. Chans pou nou ede peyi a rekonstwi. Se vrè. Lòt peyi, e lòt peyi ki toujou ap fè koudeta oubyen k ap ankouraje nou vòlè yo, yo konn sa y ap defann. Lè nou pa, lè yo pa bezwen nou ankò, y ap fè nou kite pouvwa a, vin al depanse kòb la nan peyi yo. Men, antre nan konsyans nou. M di nou retounen nan peyi nou pou n ka vin fè yon lòt Ayiti. Se sa m ap mande nou. E, jou sa a, youn ap ka gade lòt nan zye vrèman. Lè sa a, youn ap di, gade m, m ap gade w. Lè sa a, mo sa a ap gen valè l. Pa pral di m se Raoul Cédras, m p ap chita avèk Peterson. M se Jean Bertrand Aristide, m p ap chita ak Jean Claude Duvalier. M se Jean Claude Duvalier, m pa ka chita avèk moun sa yo. Non. M mande pou nou tout fè youn. Ede pèp la. Pèp sa soufri twòp. Ede l pran souf. Ede l pou l jwenn yon ale mye. Ede peyi a, silvouplè. Ayisyen, nou konn sa li ye deja. E m ap salye nou nan stil pa m, nan stil pa m, m ap voye him nasyonal sa pou nou. Ale! Albòm sa, nou dedye l a nasyon vanyan sa, peyi sa, Ayiti. Hey yo Cliff, entwodui pou nou. Yeah yeah Katafal N ap salye tout Ayisyen yo nan stil pa nou. N ap fè bagay yo yon lòt jan menn nan stil hip hop kreyòl. Tout moun ki fyè ke yo se Ayisyen, sa se pou nou. Yeah! osi lò.